Kòman nou ye? Jodi a la, nan Marabou Freight, nou ta renmen eksplike w kòman pou w jwenn nimewo tracking lòske ou plase yon kòmann sou entènèt oubyen si w pote yon koli lan yon sèvis kourye pou ke nou resevwa lan Marabou Freight pou Florida pou nou voye Ayiti, gen yon nimewo ki mache avèk chak koli. Nimewo a pap janm menm nimewo a okenn lòt koli, se yon nimewo ki egzakteman mache avèk koli pa w la. Nimewo sa a, se pa nimewo kòmand lan ke l ye, se pa yon nimewo telefòn li ye, se yon nimewo pou w kapab swiv koli a. Se yon nimewo de referans ki mache egzakteman avèk koli ke w ap voye bay Marabou Freight Florida a. An anglè, li rele tracking number. Tracking number a, lè w ap plase yon kòmann sou entènèt, lè w fin fè kòmann lan, ou fin peye kòmann lan sou entènèt, an jeneral, aprè 24 è ou 48 è de tan, lè w retounen sou kòmann lan, w ap wè ke founisè w la ba ou posibilite pou gade tracking number a, pou ke w kapab track koli a. Sa vle di, pou w kapab swiv pakou ke koli a ap fè, de kote l ap soti kot founisè w la, rive lan Marabou Freight. Lè sa a, founisè la li menm, li kenbe w okouran, swa pa imel, oubyen lè w retounen sou kòmann lan, li di w a chak pwen kote l ye, li di w men ki kote, lan ki etap ke l ye. Lòske li livre koli a tou nan Marabou Freight, li di w ke li livre koli a. Donk, nimewo tracking number sa a, li trè enpòtan lòske ou bezwen konnen nan Marabou Freight èske nou resevwa yon koli pou ou, se tracking number a pou w bay. Chak konpayi kourye gen yon tracking number diferan. Lòske w ap ekspedye yon koli avèk lapòs Ozetazini ki se USPS, w ap wè ke tracking number a se ant 20 e 22 chif ke l genyen ladan l. Lòske se yon kòmann w ap fè sou Amazon, tracking number a, an jeneral, li kòmanse pa TBA, epi l genyen chif dèyè l. Donk li gen 3 lèt devan l plis 2 chif. Lòske se pa UPS, UPS an jeneral, chif li an se 16 chif, li kòmanse pa 1 Z. Epi l genyen 14 lòt chif dèyè l. Donk lòske ou bezwen swiv yon koli pou konn ki kote l ye, pou nou resevwa l pou ou nan Marabou Freight, w ap chèche nimewo tracking number koli a e w ap voye l pou nou pa WhatsApp.